Ex mwen yo fasil kite m, se lè yo vin gen kòb, yo vin jwenn mwen pa t kapab madan marye yo. Yo te vin òf mwen maryaj pou yo te ka antre nan vi m, anpi aprè, lè ke mwen fin fè yon timoun oubyen ke lè nou fin ap viv, ke lè moun nan kapab viv lan, se lè sa atò ke li chwazi al fè yon lòt chwa. Abibi pou mwen. Mesye dam lasosyete m ap di n bonswa. Prete m zòrèy nou epi pran chèz fon ti chita. Men nou, men nou, men nou, li pa lòt ke IBB Promo, se mwen menm sa a. Si tout fwa pou pi senp ou vle rele m Don IB, ou kapab. Se li l ye. Antouka nou retounen an chè e an zo, nou pote pou ou yon lòt bagay jodi an la. Madam, mesye, timoun, granmoun, rale ti chèz ba nou epi chita, nou pral mete koze nan pla men w. Mezanmi, youn nan grenn bagay ke m toujou di nou, pa neglije fè l. Pataje sa k ap fèt lan. San ou menm, li p ap gen oken valè. Pa bliye, ou vo yon pakèt bagay pou Don IB. Mezanmi pataje. Nou gen deja avèk nou envite an sou platfòm nan la. Ebyen talè konsa, nou pral met koze nan pla men w. Pandan w ap rale ti chèz ba w pou chita, pa neglije fè travay la rive pi lwen ke lorizon. Antouka n ap pran yon ti poz, n ap retounen aprè kèlke segond. Men nou, men nou, men nou, men nou, men nou, men nou, nou retounen an chè e an zo. Nou parèt an gran jan, an grand nonb, an grand lèt. Men IBB, afè paw la. Nou te pwomèt ou ke nou tap tounen, ebyen nou fèl jan ke nou te diw la. Nou kapab remake nou gen Diva a ki deja sou plato IBB Promo a deja, li la avèk mwen an chè e an zo. Ebyen, ou lib pou prezante tèt ou, di moun yo kòman ke ou rele e Diva entèl entèl. Pale avèk moun yo. Bonswa Don IB, bonswa tout fanatik. E non pa m se François Rosny, mwen se moun Plato Santral, mwen soti nan komin Bèladè. Mèsi pou envitasyon. Mezanmi, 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 donk li soti Plato Santral ki baze li sou komin Beladè. Nòmalman nou kapab remake moun ki chita la, sa tou fè n santi anndan Beladè gen moun. Ebyen Diva, kisa w pote pou moun yo nan kay lan jodi an la? Paske m te deja di moun yo gen bagay e pral gen bagay, kisa ke ou pote pou moun yo kòm bagay? Jodi a mwen kontan anpil paske mwen jwenn yon envitasyon e konsa tou mwen kontan pou m kapab ansanm avè nou la. Mwen pa konnen kisa ke mwen pote, men m kwè si pral gen bagay, nou ap fè bagay. Ayayayayay mezanmi ebyen si pral gen bagay nou ap fè bagay. Pa vin antrave m la non. Pa vin antrave m la. Èske w tande kote l sòti li vin mete m nan pwoblèm la? Hein? Antouka kòm li di nou pral fè ebyen nou pral fè l. Diva donk nou gen yon kesyon nou gen pou nou poze ou. Se jan m wè w parèt klasik la ki pèmèt ke m oblije rele w Diva. Paske yo di m depi medam yo bèl, yo klere, pil perik, sof ke m wè w pa gen zong. E pou ki rezon pa gen zong menm? Sa k pase? Mwen te chwazi vin nan show a natirèl pa rapò mwen malad, mwen pat vle reponn san envitasyon, mwen te vini. Non ou di natirèl, men cheve ki nan tèt ou a l pa pou ou, lè w pale de natirèl, donk pa ta dwe gen perik. Humm. Lapli t ap tonbe, mwen pa t vle al mouye cheve a, m te oblije met perik la. Oh! Perik la avèk cheve natirèl la kisa k gen plis rezistans menm? Humm. Paske mwen gripe, fòk mwen te al nan salon. Ou konn fanatik yo rekonèt kiyès ki Rose la, yon Rose rete Rose. Bon e jiskaprezan la Rose ou petyonvil mwen menm m anba kwadèbosal paske nòmalman e ou di ou pa et nan chwa natirèl pandansetan nou wè pil perik ou nan tèt ou e lè ke nou mandew cheve natirèl la avèk perik la sa ki gen plis rezistans ou ban mwen yon lòt pawòl antouka nap kite Repons sa yo nan men fanatik Paske fanatik yo, nou menm n a pale, paske se pa tout bagay ke m pral oze chita sou li. Antouka, pa gen pwoblèm, nou pase trè sou sa. E nou aprann ke ou se yon moun ki aksepte viv sèl. Donk, kesyon nou pou ou, kòman ke yon bèl fanm byen kanpe, e tankou w chwazi viv san ke w pa gen yon moun nan lavi w? Donk, sa k pase? Èske w se yon moun ki pran twòp kou epi ou di konsa, ou deside mete fen, ou p ap renmen ankò? Sa k pase menm, la belle Rose? Ok, kòm ou vin sou kesyon sa, m ap fè yon ti rale sou li. E, mwen pa tèlman ta renmen viv mwen sèl. Se sof ke, e, mwen poko jwenn moun pa m nan ki renmen m. E kèlkeswa moun ki renmen Rose lan, se sèlman di l ou renmen n anpi pase pa laksyon. Hein! Se gwo bagay ou di la wi. Sa vle di ou son moun ki a la rechèch. Wi. Humm. Humm. Sa w tap chache a ou jwenn li papa. Kidonk, ou selibatè ou vle di la? Mwen gen 6 an ap viv selibatè paske m poko jwenn moun ki renmen m nan. Men kòman, ou anndan 6 an sa a, ou pa fè okenn eksperyans? Non. Pa gen okenn gason ki eseye pale avè w, ki di ke l renmen w. E kòman sa? Donk m twouve sa biza. Mwen, kòm ou pale de renmen, ann fè yon ti rale. Se pa tout moun ki di w li renmen w ki renmen w. Aksyon moun nan kapab pwouve ke l renmen w. Gen moun ki di li renmen w epi lè l rive nan yon moman ke li pa renmen w ankò. Renmen, se asepte w jan w ye a, se viv avè w jan w ye a. E konsa, fè tout jès ke w mande pou m fè. Mwen menm tou, m ap fè tout jès ke ou mande pou m fè. Se Non, men non, men non, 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 talè, men nòmalman la, e sa k on ti kras parèt biza nan istwa w lan, se paske ou di w fè 6 an e pou kont ou. Men e o debi kòman sa te ye? Ou se moun ki abitye, te konn abitye gen moun nan vi w deja. Hein? Kisa k vin pase ou oblije aksepte fè tout tan sa a? Dayè, nou pa menm mande w konbyen ane ou genyen, donk ou fè anpil eksperyans deja, pa vre? Mwen fè anpil esperyans deja. E rezon ki fè mwen gen 6 an m ap viv pou kò m nan, se parapò de papa pitit mwen ki te ban m yon degoutans. Paske alepòk ke misye antre nan vi m, li fè m kwè nan li, anpi li ansent mwen, li kite m 5 mwa ansent, anpi li vwayaje. Rive l rive li marye, li di m konsa, redi bouda m kay madanm, okipe pitit lan. Se rezon sa ki te kòz ke mwen pa t vle fè yon chwa pou m te tonbe nan menm bagay la ankò. Mwen te jis eseye antre legliz, repran m, antre nan sinema, fè fim, istwa m. Apre sa, mwen jis santi m alèz paske m se yon fanm, e mwen travay, mwen ka viv ak tèt mwen, sof ke mwen te bezwen yon moun bò kote m, paske yo toujou di w ke lè se fouye w sipoze gen yon moun bò kote w. Men pa bliye, Eklezyas 7 vèsè 26 di w, yo jwenn yon bagay ki pi rèd pase lanmò se fanm, anpi se pa fanm li ye tande, se gason. Lè gason di w li renmen w, se yon pyèj li met pou ou. Pafwa li gwòs ou, l lage w avèk yon pitit, li pa wè nan ou ankò. Se rezon sa. Men al final poukisa ou oblije di ke ou lib pou nenpòt gason fè aparisyon sou chemen w? Sa vle di ou santi ou bouke? Ou bouke viv selibatè? Pa gen yon moun ki pa ta renmen gen yon moun bò kote l. Rezon, Pafwa ke ou ka gen yon pwoblèm, ou ka malad, w ap bezwen yon moun kanmenm. Mwen ap viv selibatè, se pa rapò mwen poko jwenn yon moun ki renmen m. Men fò w fè eksperyans kanmenm, paske jan w di an, gen moun ki di l renmen w, se atravè de aksyon ke l pral pwouve ke l renmen w e pou de vrè. Men toudetan w pa janm eseye kontinye fè eksperyans, donk w ap rete la, sa w tande a la, granmoun ap bare w san ke w pa gen okenn moun nan vi w ankò. Humm. Mwen te bouke fè esperyans. An dènye moman, mwen te chwazi papa pitit mwen. Aprè setan, m te gentan gen yon premye pitit deja. Lè timoun sa a, mwen te fè setan ap viv selibatè. Apre setan, mwen te vin chwazi misye, mwen te panse konn se te t ap gen yon vi. Li te òf mwen, nou t ap marye, nou t ap sesi, nou t ap sela. Anpi, lè m gen 5 mwa ansent, la rive vyole m. Li vòlè, li vòlè lanmou m, li jis pa avè m ankò, li jis pa renmen m ankò. Non, paske ou pale de, ou pale, ou pale de vyole la, la mesye. E nòmalman son, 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 son lòt bagay. E vyòl la vle di, donk, e fò, fò, fò pale byen. Fò pale byen, paske lè w di vyole m nan, donk, li vle di yon pakèt bagay, ou konn sa le mo vyòl vle di. Se kòmsi menm jan nou rele sa kadejak, yo fè kadejak, donk, an nou eseye jere ti pati sa pi byen. Donk, kòmsi li vyole konfyans ou. Sa w te atann de li an, se pa li ke ou twouve. Se yon bagay konsa ke ou vle di, pa vre? Ok, vyòl konfyans. Ok, pa gen danje. Men nòmalman, ou di ou lib pou nenpòt moun fè aparisyon sou chemen w. Men nan 6 an sa, èske ou poko janm rive e twouve ke yon moun ke w renmen, paske nòmalman gen moun ke ou ka wè ke w renmen l, ou di ke ou ta renmen moun sa a, se moun ki ta dwe nan vi w oubyen nèg ou an bon jan kreyòl, èske sa poko rive w nan 6 an selibatè sa ke w ap mennen an? Diran 6 zan selibatè a, m te di yon moun mwen te renmen l, anpi li pa t renmen m. Lè m vin wè li pa renmen m, mwen te jis sige viv selibatè. Men ou te gentan fè eksperyans avèk moun sa a? Pa t tèlman gen yon eksperyans. Men kòman ke ou te gentan twouve ke moun sa pa renmen w? Mwen te jis fè moun nan santi mwen nan kapasite. Mwen te mete m nan mal, m te mete m nan grangou, m te fè yon pakèt de seri bagay m te ka fè moun sa wè ke m te nan bezwen. Moun nan wè ke mwen gen twòp pwoblèm, li di m, o, sanble se yon yon atagaz, atagaz, atagaz. Men nòmalman, nan pretèks sa a, pa mete nan may ou si w pa chanje l gason ap ret avè w non. Si balèn, alimèt, gaz se li menm, se tou nòmal e pou nèg lan kouri. Men an gwo, èske w se yon atagaz vre? Pase nòmalman ou di w lib pou nenpòt moun fè aparisyon nan vi w, ou pa konn ki moun k ap gade show a la. Gen moun petèt ki ka renmen w epi lè ke l konnen w se yon atagaz jan ke w di a epi li di non m p ap pot tèt mwen la, fò w pale bagay yo klè la. Men m pa kwè gen yon moun nan show a la k ap gade show a ki ta panse yon fanm tankou Roselyn se yon fanm ki atagaz. Men nòmalman non eksperyans ke ou fè avèk jenòm nan, e nòmalman ou te di w mete w nan mal, nan grangou, e li vin twouve ke w se yon atagaz, men nòmalman moun yo pa egare, fò w byen pale Rosny. Ebyen se konsa pou jwenn yon moun renmen w, se lè w malad, se lè w pa ka bay tèt ou manje, se lè w pa ka peye kay ou vle moun nan fè moun nan santi ke ou nan nesesite, lè sa w pral wè èske moun sa renmen w vre. Dayè, m ap viv Repiblik Dominiken, m ap viv avèk rezidans. Pou yon moun gen rezidans Sendomeng, nou konnen ki valè chemen ke li sipoze pase pou l genyen l. E m se yon moun, depi ke mwen soti Ayiti, mwen soti avèk 3 diplòm nan men m, mwen se yon pwofesyonèl. Men èske yon nèg ap vin lakay ou, w ap sèlman di l konsa, m se yon pwofesyonèl, m sesi, m sela. Okontrè, si w wè w te kapab lwe yon ti kay ki pi raz, ou rete, anpi pou moun sa a li menm atò, pou l retire w nan ti kay raz sa a, li lwe yon kay, li mete w, lè sa a w ap gentan pral kòmanse wè kòman ke renmen sa a, ki kote l soti. Men si w wè gason an vini, se sa ke ou posede a, li vini pou l pran, oubyen ou menm tou fi a, se sa w wè nèg la posede a tou, ou vini pou pran, pa gen renmen la. La, renmen sa a, se bagay ke, kòmsi kòm biznis l ap ye. Mwen menm, mwen m pa bezwen yon renmen biznis. Mwen renmen yon renmen, ou ka depanse, mwen menm mwen m ka depanse tou. Pou nou met tèt ansanm, pou nou travay. Se pa rapò sa mwen poko jwenn yon moun ki asepte viv ansanm avè m konsa, ke mwen ti jan poze m, dayè mwen travay, mwen okipe pitit mwen, epi mwen jis poze m. Men al final, ou di ke nòmalman si yon moun ta santi l pare pou l ede w, e pou l viv avè w jiskaprezan ou prè pou w fè lawout avèk moun sa a. Nòmalman, avan ke nou rantre dirèkteman nan pwen ki pli o pwofon, nou kwè ke nou gon ti bagay ke nou pral di w la e ba nou repons lan klè. Paske show sa rele tout ti vis, pa vin kache kò w, w ap fè bagay yo yon lòt fason la, parèt tout kò w. Eksperyans sa ke w te rive fè avèk jèn gason sa, konbyen tan sa genyen? Premye eksperyans. Ou fè 6 an selibatè, donk m panse ke anndan 6 an ou te fè yon grenn eksperyans, pa vre? Wi, m te fè grenn eksperyans sa, men se pa t yon eksperyans ki te vrèman rive menm kòm yon 3 mwa, paske m te sèlman ke wè l, m te deklare l, li menm li te deklare m tou, anpi nou te jis fè yon eksperyans, anpi, bon, m pa rele sa eksperyans, paske menm lakay mwen m pa kwè l konnen. Paske m pa t janm eseye di l ki kote m rete. M pa t janm eseye mande l pou l te vin lakay mwen. Enben, s on ti blòdè ki te anvi trip, oubyen fò pale avè nou klè, paske lè blòdè anvi trip, e pa lakay ou ki enterese l. Ou konprann? Pye bwa, nan bannann, anndan vye kay, donk blòdè a pa gen pwoblèm pou l trip. Non, se pa t pou, kòmsi lè sa a, se pa t, bon, dayè te yon moun legliz. Se te yon moun legliz ki te prezidan lajenès, se bagay sa ki vle fè m santi anpil moun ki di yo se kretyen, yo pa kretyen. Bon, e nou p ap antre dirèkteman nan ti pati sa, paske sa s on lòt deba. E an nou fè bagay yo tou dwat. Men nan tout epòk sa yo ke ou fè solo, e kòman w eseye satisfè tèt ou etanke yon jèn fi k ap manje, k ap bwè, e k ap benyen, e nòmalman kòman w jere tèt ou, paske nou konnen aprè fi an gen règ li, donk li toujou e anvi pran lwil an bon jan kreyòl kòm slogan pa Don IB nou rele sa lwil. Kòman w jere ti pati sa, pa di m ke ou just e pa janm gen ti pati sa ki bay ti grate an, kòman w jere ti pati sa? Pati sa yo se yon pakèt bagay yo di men se pa tout fi k konsa. Paske te m di w, lè w. Medam tande epi pou n kòmante, paske si l ap bay manti la mwen m pa konn anyen non. M pa konn anyen. Pale byen, paske nòmalman si w mal choute la, y ap tou di w mal choute, paske gen moun k ap swiv sa k ap fèt lan la. Gen anpil fi ki toujou di yo anvi, men se pa tout fi vre ki anvi. Paske an mwen menm, m pa ka di yon moun m anvi w. Ok, paske se mwen menm. Pati sa ou di aprè lè fi an fin gen règ li, l anvi. Paske ou nòmalman ou di nou fè 6 an sèl, nou oblije mande kòman ke ou jere tèt ou, e alò paske sa parèt biza, fanm nan byen kanpe, fanm nan won, e gen san k ap chanje, e nòmalman m twouve ke mezanmi bagay la anpil nan menm la, pale, pale paske jèn gason k ap swiv la, si m pa rive sou ti pati sa y ap di monchè Don IB ap fè bagay yo mal, konprann kòman w jere tèt ou, vin dwat. Mwen jere tèt mwen nòlmal. Paske dayè, mwen pa t gen yon tan tou pou m te anvi paske lè m ap panse avèk soufrans ke mwen pase. Jiskaprezan w anndan soufrans la paske w poko gen moun nan vi w. Non. Ok. E m poko panse kilè m pral genyen l. Paske dayè mwen gen yon pitit fi, mwen p ap ka pran nenpòt moun. Fòk se yon moun ki gen responsablite, se yon moun ki konn kèske vle di lè ke li antre nan yon fwaye yon moun, kòman li pral jere timoun yo. Anpi ankò tou mwen bezwen yon Jozèf. Mwen bezwen yon Jozèf pou l jwe menm wòl ke Mari, Jozèf te jwe avèk Mari a. Mwen pa sèlman vin jwe bezwen yon moun kòmsi pou anvi m, pou m pase yon anvi, apre sa pou m bagay. Se pou diran sizan an, oke, mwen pa ka di mwen pa t fè yon esperyans, m te di w sa, m te fè yon esperyans pou m te ka wè èske moun nan se yon moun ki te renmen m vre. Anpi apre ke mwen fin fè esperyans anndan sizan an, m wè moun nan, mwen te eseye bay moun nan tout vi prive m, mwen te pale l kisa ke m te soufri nan lanmou deja. Mwen te fè moun nan santi ke m s on ti malerèz, manman m s on machann chabon, mwen menm m s on machann chabon m ye tou. Paske lè mwen menm avèk manman m nou te konn ap pase karyè nou ansanm, ke m te fè l santi tout vi prive m nèt pou l te ka viv ansanm avè m. Men lè moun nan fin rive sou mwen, li vin wè ke imaj ke m te ba li an se pa sa, epi li yon ti jan vin ekate. Men ekate l ekate a, se mwen ki wè ke jan ke li te pwomèt mwen li t ap viv lan, se pa konsa. Epi olye ke m pral fè moun konnen ke m te gen yon relasyon, epi pou moun yo pral pale, bagay konsa, epi m jis bay vag, mwen di baz, lè pa m nan poko rive. Epi mwen jis poze. Ok, nòmalman nou konprann klè, sa vle di l s on moun nou kapab di ki twomatize, ti pati sa pa mache. Antouka, fè rapid, vin fè l mache lakay li. E nòmalman, pandan ke ou prè pou ke yon moun viv avè w depi ke l vle, men èske zye w poko tonbe sou yon moun pou di kèt, moun sa l p ap rive sou mwen? Ban m eseye pale avè l e m konnen moun sa l pa gen moun nan vi l. Èske sa poko rive w? M poko twouve sa non. M poko twouve yon moun ki, bon dayè mwen menm se, m pa konnen se paske se chans m pa gen pou sa. Pifò moun ki toujou konn vin koze m se moun ki gentan gen responsablite, ki marye, ki gen pitit, ki gen madanm. Fè respè nou mesye. E konsa tou mwen te eseye fè yon videyo ke sou paj mwen an, moun ap jwenn li. Mwen te di olye ke pou m pran yon nèg ki gen madanm, ki gen pitit, ki gen responsablite, pral fè moun ri sou mwen nan lari, m prefere ret pou kò m. Mwen kwè yon fanatik ki rekonèt mwen, yo kapab swiv mwen sou videyo sa. Mwen te pran yon desizyon, olye pou m pran yon moun ki gen responsablite, ki gen madanm, ki gen pitit, mwen prefere viv pou kò m. Se rezon sa. Bon, e nòmalman, e Rosny François, e nou chèche e nou jwenn, donk se yon jèn fanm ki fè 6 an nòmalman sèl san ke l pa gen moun nan vi l. Nan 6 an sa, l te fè yon eksperyans ki te dire 3 mwa anviwon. E sa montre n ke nòmalman, gen fanm ki kapab viv pou kont li, e paske nou gen egzanp lan klè la, e nòmalman ti pati sa nou soulinye l, nou wè ke li posib. Bon, e Rosny François, ki stil de gason ke w renmen, èske se nèg gwo vant, nèg a cheve, nèg pye fen oubyen nèg gwo pye, ki stil de gason ke w renmen? Paske gen plizyè k ap swiv sa k ap fèt lan la. E stil de gason Gwo vant, pye fen, a cheve, san cheve, pale avè nou. Si ti blòdè yo ka fè aparisyon, alò. Sa depan de moun nan. M pa ka di ke mwen vle yon nèg, anpi pafwa, moun ou renmen an, se pa janm li menm ki renmen w. Sof ke. Depi moun nan renmen w, l mèt te nenpòt jan l ye an. Kit li wouj, li nwa, li lèd, nenpòt jan l ye a, w dakò l. Pa tèlman sa non. Pa tèlman si moun nan renmen m, moun nan ka vin sou mwen tou anpi li pa. Eh? Non, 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 non. Non, ou pa pale de bote la. Ou di ke depi yon moun renmen w, e nòmalman ou pa gen pwoblèm pou fè lawout avè l. Men pa gen esepsyon la. Ou pa di ki tip de gason konsa, e fò jere bagay yo byen alò. Eh? M pa rayi black yo non, men pwoblèm ki genyen an, se sa depan de moun nan tou. Paske moun nan ka vin sou ou, anpi li jis di w li renmen w. Anpi aprè renmen an pa gen anyen ankò. Men m renmen aksyon yo plis ke moun nan di w li renmen w. Sa vle di blòdè an depi l prè pou l viv avè w li mèt fè aparisyon. Granmoun nan li mèt fè aparisyon. Wi. Aah mesye nou chape wi la. Antouka mache prese e nou gen jwèt nan men nou la. E nòmalman nou santi ke nou kontan pou n te fè ti pale sa avèk li. Se vrèman enteresan e malgre ke e nou pa jwenn sa fasil pou yon jèn fi e aksepte fè tout tan sa sèl e li menm li pa kache oken verite, ou menm tou ki santi ke ou son moun nòmalman e ki serye, ou te vle gen yon moun nan vi w, ou lib pou fè aparisyon w, yon sèl bagay si w son vagabon, m garanti w sa, w ap jwenn a zo grann ou. Ou ka vini, ou konprann ke w pral banbile pou w ale, humm! Sa w konnen l konnen l tou, ou ka sezi wè sa ou regrèt enfiniman, e si w ap vini, vini byen. Men, èske ou pa gen oken defo lakay ou? Paske non sèlman fòk nou pale de defo ak tout kalite, men ki pi gwo defo ke w gen lakay ou ki ka rann ke yon gason e ka fasil degoute w, paske ou di moun yo byenvni, men fò w pale moun yo pou w di ki moun ke w ye an gwo. E alò? François Rosny chaje defo. Premyèman, sa yo toujou fasil di. Men l pa vèmin, paske gason yo pè sa anpil. E sa yo toujou di a, mwen menm m pa ka pa di l mwen menm. François Rosny maledve. François Rosny li bege. Sa fè 2, li maledve, l bege. Mwen maledve, m bege. Mwen maledve, mwen pa nan nivo kochon an. Lè w nan nivo kochon an, ou pa tande e ou fè diskisyon pou nenpòt bagay, monchè, anfen. Tou di nou ou pa nan nivo kochon an. Pafwa lè yon moun poze w yon kesyon, li mande w èske w bèl, ou sipoze di l non. Oubyen si w lèd tou, ou sipoze di l wi ou bèl. Mwen menm te m di w, mwen pa yon fi ki maledve jan ke moun yo panse a. Ou pa nan nivo kochon, e sa pou di m. Parapò, si w pa maledve, ou ansanm avè m, kòman w ap fè jwenn mwen maledve? Sa se premye kesyon lè moun yo mande w èske w pa maledve. Si w pa di m yon bagay pou m fè w repons, ki kote m ap jwenn repons lan pou m ba ou? Sa vle di ou se yon fanm, ou p ap bese tèt devan gason, sa l di w la w ap tou fè l repons sur le champ. Dayè m se yon fi ki pwòp, m renmen gason santi bon, m renmen lè moun nan soti nan lari pou yo fè waw. E mwen menm tou m renmen lè m wè yon nèg tou pou m fè waw tou paske se sa depan de jan moun ke moun Sa se kalite sa yo l gen lakay li. Sa rele kalite. Pwoblèm ki genyen an, se pwoblèm. Lè w wè w bege a, moun nan di w yon bagay an jwètman, anpi w kapab ret konsa, w ap tranble, ou pa ka fè moun nan repons, ou pa ka pale, anpi se tranble sèlman w ap tranble devan moun nan. Ou kapab ret konsa, ou sot tonbe devan moun nan, sa depan de pawòl li di w la. Eskize. Premye e dezyèm kesyon an, se kote. Whatever fi a pa ka di ke l pa maledve. Gason gen yon bagay lakay yo. Lè yo bezwen touche yon fi, yo lonmen manman fi a. Waw! Se pi gwo maladi m genyen. W ap pale ansanm avè m, pale ansanm avè m. Mwen menm m p ap di w li, ou menm pou w pa di m li. Se lonmen manman m. Imajinante, paran w fin pase pil mizè ansanm avè w. Li fè pil sakrifis. Dayè, yon manman ki okipe yon pitit san papa, se yon moun ki bay tout vi l. Anpi kounye a jounen jodi a pou pran yon moun, pou wè moun sa se sou do fanmi w sèlman n kanpe. Se joure manman w, se ba w souflèt, ba w kout pye. Kòman pou moun sa fè di ke ou pa maledve? Pa gon fi k pa maledve, pa gon gason k pa maledve. Sa depan de avèk moun yo anfas la. Mwen menm, mwen m toujou di, depi yo poze m yon kesyon, yo di m, oh poukisa ke w pa rete, poukisa ke w pa gon nèg, èske w pa maledve, èske w se, m di wi, mwen maledve. Poukisa ke m maledve, si w di m, w ap jwenn mwen. Se rezon sa. Men mwen pa yon tèlman yon moun ki renmen, ki maledve twòp, paske m renmen ri. Tout sa w di m, mwen ri. Men jou w wè ke mwen fache a, w ap pale avè m, pawòl la p ap soti. Dayè se janm mwen, mwen te konn ap bat lontan pou m te ka pale. Paske gen anpil moun k ap mande m kot bege a, kot bege a, paske pou m te pale, m ap peze je m, m ap bat janm mwen pou m ka pale. Se sòf ke ou di m yon pawòl, pawòl la pa ka soti, m ap tou sot tonbe devan w nan. Konsa, mwen jis rete an mwen menm paske m gentan wè nan sans sa m ap mouri. Ok, e men Rosny pa maledve nan sans sa. Ok, e nòmalman, e defo an, li fè n konnen ke li se yon fanm ki maledve, se si w chèche l, se si ou fouye dwèt nan bouch li. Men lòt ti defo an, pandan w avèk moun nan, ou aksepte viv avè l sèl, ou p ap bay lòt gason jwe nan jwèt lan, ou pa konsa, pa vre? Mwen poko fè yon esperyans pou m gen yon nèg anpi pou m gen yon lòt nèg ankò. Ok. Paske m se yon moun ki jalouz anpil, paske lè m soti nan lari avèk mari m oubyen mennaj mwen, paske dayè nou se, mwen renmen pou lè m soti nan lari pou moun jis fè lwanj, felisitasyon pou mwen, olye pou moun nan ap lonje dwèt sou mwen. Se yon bagay ki vrèman lèd. E konsa tou, si m avèk yon nèg, m wè ke m pa ka viv ansanm avè w, m toujou pran tan. M toujou pran tan, se poutèt sa wè ti gason m nan te gen setan, apre ti gason m nan, mwen vin gen tifi an sou 7 ane. Men se pa rapò ke m pa renmen pou lè m gen yon moun nan vi m pou m oblije gen yon lòt la. Ok. Pa fasil fè sa. Ok, e, ok, ok, nou gon grenn kesyon pou ou. E lè ke w gon moun nan vi w, kòman ke ou gen, kisa w gen kòm devwa anvè moun sa pou jere l, pou ke nèg sa santi l gen yon fanm nan men l? Waw. Kòm mwen pap kapab rele ex mwen yo paske ex mwen, mwen pa pale ansanm avèk. Nou tap rele youn kounya. E pi gwo erè ke m fè, m te, waw. Pou ki rezon mwen pap fè sa, paske gen de pafwa lè moun nan, dayè m gen 4 ex. 4 ex yo, mwen sa m rekonèt. Nan ex m rekonèt wi. Mezanmi tèlman eeh m pap pale, m pap pale sou ti pati sa. Ok gen tou le 4 marye dabò, tout ex mwen marye men lè ke yo te nan vi m yo potko marye. Aprè yo vin nan vi m se moun mwen te pran ki pat nan travay, ki pat bagay, m te toujou met vizyon sou yo. Gen 3 ladan yo ki pati, genyen mwen te prete kòb, genyen mwen te ede, genyen tou ki kite m ansent, e ki pati, anpi mwen menm mwen vin gen yon espwa sou moun nan, moun nan gen vizyon, l ap pati, l ap sesi, l ap sela, anpi aprè moun nan li menm li arive abandone w, kounye a sa vin ban m yon remò de sa. Paske gen anpil moun ki toujou ap swiv mwen, o wi mwen te gen malèt mwen, mwen ta pral pati, gen moun k ap pale m mal tou. Ou bay lòt moun vwayaj ou an pou w rete. Men nòmalman ou pa ko dirèkteman reponn nou, donk n ap kite w fè ti literati sa yo, men nou mande w kisa w gen kòm devwa pou w jere yon moun lè ke moun nan nan vi w, donk se sa ke nou bezwen kòm repons. Paske nòmalman ou di w gen plizyè ex, nou pa konnen si e paske w pa konn kòman pou jere yo ki koz yo toujou ale, e ou di ke tou lè 4 marye nan daprè sa ou konte, men petèt si ke ou pat gen defo ou te yon bon fanm yo ta dwe marye avè w, donk èske erè a se pa nan ou ke l ye? Premyèman, ex. Pa chache rezon non paske m konnen petèt ou gen dwa pa deside bay verite e y ap swiv sa k ap fèt lan la. Premyèman, e m kwè videyo a lè w fin lage l, m ap lage l sou paj mwen tou, y ap kapab wè l pou ex mwen yo ka fè kòmantè tou. E m kwè fòk ou al swiv kòmantè si gen kòmantè. E ex mwen yo, mwen pa ka di ke mwen pa t konn jere ex mwen. Kòb mwen te toujou lib. Dayè m se youn nan moun yo ki renmen pou m wè ex mwen ap mache fre. M pa vle l konsa. Dade, dade, m pa vle l konsa. Rose, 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 listen, listen me. Lè ke ou gen yon nèg nan vi w, etanke fanm, kisa ou gen pou fè kòm devwa anvè gason sa a pou l santi ke li gen yon bon fanm nan men l? Kisa w genyen nan men w kòm devwa? Kòm etan done mwen se yon fi, devwa mwen genyen, se pa kite w grangou, se pa kite w mache sal, anpi tout mwen menm se pou ou, kèlkeswa lè w bezwen m, w ap jwenn mwen, mwen toujou la pou ou, se devwa sa a mwen genyen. Sa vle di ou pa fanm k ap dòmi avèk rad sou ou, E kidonk ou dòmi pou bay gason an tout fal lajan ke l vle l lan. Oh! Mwen pa gen maladi sa a, di ke dòmi avèk rad. Mwen dòmi avèk yon ti rad bagay fen. Bon, nan chalè bagay pral dòmi. Bon, mwen menm, bon plis mwen dòmi toutouni. Mezanmi, mezanmi, mezanmi! E gwo koze, sa vle di, tout jan li pase men l ap jwenn aktivite l lan. Donk e eske eske se ti pati sa eske ou pa dwe gason an e pou fè manje pou lave pou pase e pou fè ti sòti avèl pou pa fèl fè jalouzi donk eske ou pa dwel ti pati sa yo? Non men pati pou nou soti pou m fè manje pou m fè men sa se premye devwa. Men pa tout fanm ki konn fè manje e eske ou konn fè manje ou menm? M pa ka fè lwanj mwen men bon m kite fanatik yo fè lwanj mwen pou mwen. Oh fanatik yo pa konn manje oh Paske premye diplòm mwen mwen ok premye diplòm Non men wap mal pale la paske fanatik yo pa fè manje Non petèt se pa tout kap rekonèt mwen se pa tout moun ki konnen. Sa vle di si se pou fè manje a nou pa gen pwoblèm avèk sa. Ebyen si yon fanatik konn manje lakay ou donk kite sa nan kòmantè a ou wè kòman l repwochan antouka se li k di l se pa mwen si w konn manje lakay li kite nan kòmantè pou di wi li konn fè manje. Ou gen bagay nan menw antouka ou pral pran pil kout wòch la wa kite repwoche moun e wap pran sa kòm leson e nòmalman an nou vanse an nou vanse an nou vanse humm kisa ankò? M pa tèlman di ke poutèt pou fanatik ki konn manje sa, m pa bay detay sa. Sof ke mwen jis di yon moun ki rekonèt mwen, yo ka konnen èske m konn fè manje ak m pa konn fè. Menm lè w pa konn fè manje, pou mari w wap toujou konn fè manje. Ok. Gen moun nan ki toujou di, oh sak fè m te kite manzè, humm non. M pa kwè gon gason kap kanpe kap di ah sak fè l te kite madanm ni, se paske l te pa konn fè manje. Non, nou ka gon ti pwoblèm, nou kite pou yon lòt bagay, yon, bon plis ki kraze relasyon se e jalouzi. Avèk fanmi. Fanmi an pafwa li di w oh m pat renmen fi sa pou ou, ou pa sipoze avèk entèl, si w avèk entèl map abandone w, map sesi map sela. Men mwen poko kwè mwen gen yon ex mwen ki kite m se pa rapò ke m pa konn fè manje. Yo kite m plis, yo ka di se fanmi yo oubyen genyen tou. Bon mwen menm mwen gen 3 ex. Sa k fè yo kite m se paske pati. Yo vin vwayaje aprè yo vin fè yon vi, mwen vin kite yo, mwen vin gen yon lòt moun nan vi m. Ok ok nòmalman wap byen pale men ou santi an gwo ou a mezi pou jere yon gason ou santi ou se yon fanm ki konplè. Mwen gen nan ex mwen yo si m ba yo pòt kounye a la yap vle retounen nan vi m men mwen menm m pap kapab fè sa. Fòk ou ka chonje premye lapli ki te wouze jaden w nan. Ok, mwen se yon moun ki toujou bay tout mwen menm ak tout moun ke ki pase nan vi m yo. Mwen toujou ba yo tan m. Mwen toujou vle viv ansanm avè l. Pafwa se fanmi ki kòz. Pafwa fanmi an di w mwen pa t renmen moun sa pou ou paske dèske w malerèz, fanmi k ap fè chwa pou ou, l ap di w sesi, l ap di w sela, se pa t jan de moun sa pou m te renmen pou ou. Se pa rapò sa ki kòz nou konn kite. Men se pa rapò, e pa paske nou pa konn fè manje, e pa paske nou pa jere moun nou an jan ke nou ta dwe jere l. E mwen menm tou, mwen pa kite yon nèg paske moun nan pa gen lajan. Mwen menm, ex mwen yo fasil kite m, se lè yo vin gen kòb, yo vin jwenn mwen pa t kapab. Madan marye yo. Yo te vin òf mwen maryaj pou yo te ka antre nan vi m, anpi aprè, lè ke mwen fin fè yon timoun oubyen ke lè m. Lè nou fin ap viv, ke lè moun nan kapab viv lan, se lè sa atò ke li chwazi al fè yon lòt chwa. Men se pa paske mwen pa gen kalite, mwen gen defo lakay mwen ki kòz ke mwen pa gen yon moun nan vi m. Ok, e nòmalman nou tande jèn fi an, donk li sèl, e pa paske li gen defo, wi tout moun gen defo e kalite. E nòmalman nou kwè ke li avwe nou tout verite, donk e ou menm. E a tout fwa ke ou ta yon moun kòmsi ki bezwen yon moun, e li pa di w ke li an foli li bezwen yon nèg pou l bagay non. A tout fwa ke ou menm ou ta enterese, ou ta santi w se yon bon jènjan, ou se yon sitwayen e ki anvi viv, ki anvi fonde yon fwaye, e nòmalman e ou libreman kòm nimewo IBB men nan men w la, ekri Don IB epi n ap poze w kèk kesyon epi si lefo n a mete w an kontak avèk li. Antouka, m pa di w al ekri Don IB pou w di m te wè yon bèl feminen nan show a IB m bezwen moun pou m manje non. M pa la avè w si w parèt avèk entansyon sa a, m ap voye w anlè m p ap atrap ou. M pa la avè w kare, se konsa n ap fè bagay yo. Antouka, youn nan grenn bagay ke nou bezwen pou kite kòm de twa mo pou fanm parèy ou, ki konsèy ke w te ka eseye pote pou yon fi nòmalman ki gen yon moun nan vi l epi k ap maltrete moun nan, ki konsèy ke w te ka kite pou moun sa a? Konsèy pou m ta kite pou yon fi parèy mwen ki gen yon moun nan vi l k ap maltrete l. Pafwa te m di w, pa rete pase mizè avèk yon nèg parapò pou moun wè ke w ap byen viv anpi w ap pase mizè. Yon moun k ap maltrete w, li vle ale se kite l ale. Sof ke travay, mete vizyon nan tèt ou pou moun sa ki panse ke w pa t ap janm anyen nan vi w la, anpi aprè pou wè pou moun sa k ap gade w, se menm li menm ankò k ap fè felisitasyon pou ou. Se sèlman konsèy m te ka ba ou, pa kite yon gason tiye w. Pa ret mouri pou yon nèg, pa tiye tèt ou pou yon nèg, paske lavi a bèl. Antouka, se te yon plezi, se te yon fyète avèk yon barik de jwa pou ke pou n te kapab chita, pase yon ti tan avèk Rosny François. Yo nòmalman li pale, donk m swete ke medam yo, sa ke li di, nou panse ke w ap mete yo an pratik. Alò nou pa konnen donk ki reyaksyon ke fanatik yo pral poze. Nou kwè ke an gwo ou fè tout sa ou te gen pou fè, ou pale tout sa ou te gen pou pale. Nou pa bezwen twòp enfòmasyon de pli. E nou kwè ke nou satisfè. Ou menm ki ta renmen patisipe nan show sa, rele m, ekri m, nimewo a nan men w. Ok? Nou pa rete, nou pwomèt ou n ap vini avèk yon lòt bagay k ap pi rèd. Se chèche n ap chèche pou n pote bon bagay pou ou. Se te Don IB avèk Rosny François. Mèsi, mèsi enfiniman ou menm ki te rete la k t ap koute depi nan kòmansman jiska final. E nou remèsye w ou menm ki se fanatik orijinal, le vrai fans de Don IB. Mèsi, mèsi, pil love pou ou. Antouka, se te yon plezi. Nou pa rete. A la pwochèn.